videyo sou Facebook. Dèfwa ou konn wè yon videyo sou Facebook, ou anvi download li, men ou pa kapab. Jodi a nou pral montre w kòman pou fè sa. E avan tou, n ap ankouraje w mete yon like sou videyo sa, pataje videyo a plis pou plis moun kapab vini nan kominote sa, pou plis moun kapab wè, pou plis moun kapab gen konesans sa. Se sèl fason w ap kapab ede nou. E nou menm n ap kontinye fè rechèch, n ap kontinye pote bagay pou ou, zanmi m. Bon, n ap pati nan videyo a. Ou prale sou Play Store oubyen magazen ki sou telefòn ou an. Ou pral nan ba de rechèch la. N ap tape. Facebook. Make Facebook. Down. Yon mòde pou te mòde l byen. N ap make Facebook. Facebook video download. Men ni. Gen plizyè, men se sa ki pi bon. Ou ka pran Facebook video download, si li an espanyòl, w ap wè descargador de video. Descargador video. W ap klike, w ap enstale l. Mwen menm m gentan gen l sou telefòn mwen, sa kapab byen enstale l ankò, se yon fason m ap fè pou m kapab montre nou. M prale sou aplikasyon m nan, men ni, men li la. M klike sou li. L ap mande w pou kreye yon kont, swa pou konekte l avèk Facebook oubyen avèk kont Gmail. M ap klike sou sa. Navige Facebook. Yon ti tan. La m gentan sou Facebook. Gentan sou Facebook la lontan. Kounye a la, la m sou Facebook. La m gentan sou Facebook, w ap konekte l avèk kont Facebook ou a pou kapab monte sou li. Si m ta ale fè yon rechèch, pa gen diferans ak lè w sou Facebook, se menm jan ak lè w sou Facebook. Sa fò n di eleman teknoloji. Degaje nou, degaje nou. Mwen m ap kontinye travay pou sa. Yon videyo, m pral montre yon bagay ki trè senp. Lè m klike sou videyo a, sa ap di m, y ap di m descarga bel. Isi, pou la, pa m la, se an espanyòl li ye, sa k fè l konsa. Descarga, sa pou m download li. Bel se pou m wè l, si m bezwen wè l. Ebyen, se la nou kanpe nan tutoriel la. Nou espere ke ou te renmen l. W ap pral pataje l pou plis moun kapab jwenn konesans sa. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Mwen renmen nou anpil e m ap kontinye fè rechèch pou nou, pou mwen kapab pote plis videyo pou nou. A la pwochèn pou yon lòt.